Bonswa tout moun, non pa m se Jean Daniel Louis, mwen kontan pou m prezante nou nouvo epizòd sa sou Foto Kreyòl TV. Strobis se yon tèm yo itilize nan fotografi pou fè referans a teknik ekleraj sa ki pèmèt ke yon fotograf li itilize yon flach andeyò bwatye a. Sètadi li pa itilize flach la sou tèt kamera. Se sa yo rele an fransè utiliser son flash en mode de portée oubyen an anglè yo di off camera flash. Tèm strobis la li plizoumwen nouvo. Poutan teknik la se yon teknik ki la depi lontan. Pa egzanp nan ane 40, fotograf yo, yo te konn fè foto moun yo avèk yon flach yo te konn kenbe nan men yo. Se te strobis, men yo potko itilize tèm sa. Jodi a nou pral wè kòman nou kapab itilize teknik strobis la nan fotografi n ap fè deyò yo. Paske strobis la, ou kapab itilize l nan estidyo, nan yon espas ki fèmen, oubyen nan lari. Sa yo rele studio de rue. An jeneral, moun yo panse ke pou itilize stil strobis la, fòk ou gen anpil materyèl oubyen anpil lajan. Jodi a, nou pral montre w kòman avèk yon bidjè ki pa plis ke 150 dola ameriken, ou kapab trè fasilman itilize stil strobis la nan fotografi w yo. Ann gade pou n wè. Premye bagay ou bezwen pou w kapab fè stil foto strobis la, se yon flach ekstèn. Nan ka pa m nan, mwen itilize Yongnuo 560 vèsyon 2 a, e w ap jwenn li a 60 dola sou entènèt. Se trè bon flach yo ye, se flach manyèl, men yo bay vrèman bon rezilta. Pou kounye a, Yongnuo gentan sou katriyèm vèsyon flach sa, men vèsyon 2 a w ap jwenn li a 60 dola. Answit, ou bezwen yon pòt flach e pou kapab mete flach la. Pòt flach la li menm ou kapab achte l a 5 dola. Pòt flach mwen itilize a, non sèlman li se pòt flach, men li menm tou li se yon pòt parapli. Sa vle di mwen kapab itilize e flach e parapli ladan l. E m achte l pou 5 dola sou entènèt. Answit, mwen itilize yon parapli, ou kapab itilize yon parapli 33 pous oubyen yon 40 pous pou kapab fè foto yo. E parapli sa, mwen achte l pou sèlman 10 dola. Yon stand oubyen yon pye pou flach ke w ap jwenn apati de 10 dola. Sa mwen itilize nan videyo sa, m achte l pou 15 dola. Epi mwen genyen trans resevè yo ki se deklanchè a distans pou flach ke yo 2 a yo vini m pou 30 dola. E sa yo menm yo se trans resevè paske non sèlman yo emèt sinyal, yo menm tou yo resevwa sinyal. Donk e se de trans resevè. Yo pa sèlman deklanchè, men se de trans resevè. Si nou kalkile byen, n ap wè nou sèlman depanse 120 dola nan ekipman mwen sot mansyone yo la pou nou kapab fè fotografi strobis la. M ap ankouraje nou elwanye nou on ti kras de fotografi tradisyonèl e eseye anbrase stil strobis la. Majorite gran fotograf yo, se stil strobis la yo itilize pou fè foto. Stil strobis la, l ap ede w eksplwate kreyativite w e fè de travay ki vrèman ekstraòdinè. Se tout sa mwen te gen pou m pataje avèk nou jounen jodi a. Mwen swete n ap wè semèn pwochèn, si Bondye vle, nan yon nouvo epizòd pou n kapab kontinye pale de fotografi. Babay!